pataje eksperyans lan. Men, pou m di ou, pale anpil mwen menm, m sonje epòk 84, 85, jis m ap vini, nivo foutbòl nou t ap jwe an, byen ke ekip m te renmen an se te Victory de Port-au-Prince, Victory, nivo yo t ap jwe epòk 76, 77, yo pa t gen anyen pou yo pèdi kont Barcelone. Barcelone ou wè ki ap jwe la jodi an, m kapab di Victory te fè l e m te gen anpil lòt ekip ki te fè l. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, paske peyi sa, au fur et à mesure, olye ke yo avanse, y ap diminye. Paske pwoblèm nan se kisa li ye, sitou nou menm, nou gon yon tandans, oudimwens nou gon yon abitid renmen sa lòt moun fè, san ke nou pa janm aprann apresye sa ke nou gen nan men nou. Olye ke nou eseye korije, amenaje sa ke nou gen nan men nou, nou gen tandans rejte l, epi pou n adopte lòt bagay k ap fèt lòt kote. E se pa san rezon, pandan eksperyans mwen, m raple m kote ke foutbòl la ap degringole sitou ann Ayiti, se sitou aprè Jean Claude. Fenomèn ou wè ki vin entènasyonal, y ap pale de dechoukaj lan, li fèt tou nan foutbòl lan. Paske fenomèn sa a li touche a tou lè nivo. Se kisa li? Vin gen yon konfli ant Federasyon Ayisyèn de Foutbòl e Lig Foutbòl de Pòtoprens. Lig Foutbòl de Pòtoprens se li ki te konn òganize Koup Pradèl. Donk sa k vin pase, lefèt ke mesye federasyon yo, yo pa t vrèman sipoze anndan stad lan paske Koup Pradèl te konn fèt nan stad Silvyo Katò e ki ta sipoze jere sa m ta ka rele pa majistra de Pòtoprens, yo menm yo rantre ladan li, yo fème tout baryè yo. Gen match ki konn pral jwe nan Koup Pradèl e pa etone ou e ke yo vrèman yo pwograme 2 ekip. Non sèlman nan chanpyona nasyonal swadizan yo te rele wo nivo, epi nan Koup Pradèl. Donk depi lè foutbòl la l ap degringole ki pèmèt ke nou rive nan jodi sa nan nivo sa li la. Donk mwen p ap kenbe mikwo an twòp, byen ke n ap fè entèvansyon ofirammezi, m ap pase bay Pè Léonce ki pral petèt retounen vè lèzane 40. Mesye Léonce. Èske m mèt prezante sitwayen sa a ki rele Mesye Léonce? Paske Mesye Léonce, pou m ta prezante Mesye Léonce, li ka pran m 4 jou. Bon, m gen 4 minit. Donk, m ap bay Pè Léonce, ki papa m, ki zanmi fanmi m, ke m leve nan men l, kèlkeswa jan m vle mete l lan, m ap ban nou li ki yon pè nan foutbòl ayisyen, dabò. Nou pral kite l di tout sa toutalè Bruno. Ok? Donk, san presedans, Pè Léonce. Bonsoir tout le monde. Aswè a, m emu anpil paske m twouve m an Miami, yon sosyete osi selèk, admirab, ayisyèn. Kontan anpil. E pou m remèsye n, m sansib anpil. Pi talè n ka wè m kriye la. Trè sansib. Pou m remèsye n, je vous dis ces vers du grand poète jérémien, hein, pou m remèsye n, les mots dans mon cœur pour vous ont des chutes de roses. Yo rele m Maurice Léonce Sik Popilè. Sa vle di tout moun bwè m. Paske depi m piti, m te gen yon manman k moutre m pour le respect de la personne humaine, kèlkeswa moun nan. E valè pa rete nan lajan sèlman, valè rete nan lespri. Valè rete nan edikasyon. Valè rete nan bòn fòmasyon. Être digne de soi. Voilà, c'est ça. Maurice Léonce, pitit Angèle Etienne, yon ansyen pwofesè lekòl, direktris lekòl, trè entelijan, briyan. Yo te rele l la grammairienne, dont je suis fier. Il le faut, pa vre? Avoir une maman comme ça, hein, il faut que m fè lelòj li. Mwen fèt Jérémie le 10 septanm 1921 a midi presi. E sa fè m cho konsa wi, m raje. Mwen fè etid primè m yo nan lekòl Frères de l'instruction chrétienne. M fè ekò etid segondè mwen lise Non Alexis. Mwen diplome de l'éducation nationale, moniteur de sport, an 1947, jenn ti gason. Epi yo di ke gon blan franse yo rele Paul Baron k ap vin fè lekòl foutbòl pou fòme dè antrenè. Nou menm, nou te gon ti ekip Jeremi yo te rele Vòldwòg. Kòm jwè k te pi mal la, yo chwazi m, yo voye m ale Pòtoprens. M antre nan lekòl la, sou 78 elèv, 13 moun pase, don yon moun de la pwovens, mwen menm, dont je suis fier. E m te reponn yon moun ki te di m, depi kilè moun pwovens konn jwe foutbòl? M te di li, moun pwovens, pwovens bay tout bèl bagay. M si tèlman lakay pa m, j'ai donné le plus grand poète haïtien, Elzère Vilaire, et qui a été couronné par l'Académie française en 1913. Pa betize avè m. M gen lespri kou wè w. M gen lespri kou wè w. M se yon èt imen kou wè w. M gen volonte, m ap vini, m ap pase, m ap pran diplòm nan. J'ai réalisé le diplôme. Sa fè le premye. N ap sezi wi. Nèg nou wè la, se yon towo li ye wi. Ah non, m pa bezwen, se pa djòlè m ap fè non. M p ap fè djòlè, men Fred la la. Menm bon elèv mwen la, m sezi la. Gérald Sidney. Li konnen m byen, se li ki pou ta rakonte n sa m te fè l fè. E jodi a l vin wè m se bo l bo m. Men yon lòt ankò. Men li. Fred, Fred, ki gen gwo non, yon jeni alman, e pa vre? E pa sa? Se sa yo di? Ki elèv mwen. Mwen Harold César, men la, mwen Harry, Harry, men la, m te konn antrene li. Alò, n ap kontinye. Epi dezyèm diplòm mwen pran, se an 1956, Diplômé de la Fédération haïtienne de football, deuxième promotion d'entraîneur de l'entraîneur grec, monsieur Don Georgiadis, qui avait entraîné l'équipe de Nantes, ke l fè champion en trois fois. 2 mwa apre, on lekòl ke avèk un Arjanten Robertello ouvè, m ale ankò. Maurice Léonce pase kòm ti nèg pwovens, pase pami les premiers. E dènye diplòm mwen pran, ekstwòdinè, ke nou dwe tout konnen Fred la, avec le plus grand entraîneur du monde de l'époque, Dietmar Kramer, qui avait, hein, entraîné Beckenbauer avec Gerd Müller, des joueurs extraordinaires. Lò l gade m, li di m kote m te aprann foutbòl. M di l se Jérémie. Li di, je regrette pour vous, si vous étiez en Europe, yo diplome m ankò nan foutbòl. E m pran Caribbean Organisation, 1976, du président mesye Paul Claude Oriol. Chapo e bravo, moun yo soti jis Kanada, ti Maurice Léonce. Yo soti jis Kanada pou yo di m yo tande ki travay mwen fè pou le sport. Nou pa konn yon bagay la. Se nèg pi granmoun wi kounye a nan monn k ap jwe foutbòl jiskaprezan wi. Nou konn sa? Èske n konnen? Reponn mwen! M ap pale avè n, reponn mwen. Èske n konnen se mwen ki pi granmoun kounye a? Pi granmoun apre a l pati lòt jou, se Franck Civil. Yes. Avèk Sonson Alèt, m te gen 1 an pou Sonson Alèt, m te gen 1 an pou Zouvi m tou. Lòt jou la, m pran demonstrasyon Miami la, m wè y ap antrene, m moute sou yon teren, m ba yo demonstrasyon, tout antrenè rete bèbè. Ok, nou prale. Yo diplome m, Komite Grandans, COGA. Mezanmi. Yo prezante yon plak a Maurice Léonce pour son dévouement, tande byen wi, à la communauté de Jérémie en 1995. Certificat d'honneur et mérite décerné à Maurice Léonce pour son dévouement et son implication dans la promotion dans le pays tout entier et de la Grand'Anse en particulier. Du pays tout entier. M pa t Jérémie sèlman. Kote Bon Bosco, Ti Nènè, Calix, Calix, m te fòme yo tou wi la. Hein, men je crois l'entraîneur ou fèt pou transmèt sa w genyen an. Se sa. Men mwen menm, nou gon egoyis nan kò nou, lò n konnen n pa vle bay. Non! Mwen menm, mwen bay. Paske Bondye di sa, lè w bay, m pral an, lè m ale la, m pral jwe foutbòl ak tout mesye yo. E si yon lòt diplòm ankò. Pour son dévouement et son participation à la promotion dans le pays. Coordonnateur Jim Reginald, Fédération haïtienne de football, Ordre du mérite du centenaire décerné à l'entraîneur Maurice Léonce en reconnaissance de sa contribution au développement de notre sport et de son universalité, Port-au-Prince, le 24 avril 2004. Sa fè konbyen? Sa fè konbyen? Bon. Ordre du mérite pour son dévouement du football jérémien et national 2013. Ordre du mérite décerné à Maurice Léonce en mémoire de sa contribution de football 2014. Honneur et mérite à Maurice Léonce pour son engagement auprès de la jeunesse et de sa contribution, nombreuses années de contribution dans le domaine du sport. Tchakaka, Haïti, Production et Fondation Solidarité, Maurice Jocelyn, 10 juin 2015, ane sa a. E, menm avèk nou, se kòmsi m resevwa yon sewòm. E lè m rive Jeremi, m pral di tit m gon lekòl depi 14 an. M gen 125 timoun chak ane m ap okipe. Hey, le bonheur de donner trois médecins, yon enjenyè, un prêtre, un agronome, un dentiste. Voilà ce que j'ai réalisé. Mezanmi, m se moun, m pa janm bezwen mande, m pa vle sa. Sa pa ete mon, j'ai jamais, m twouve mandyan, non, m pa vle èt mandyan. Non. Men si w fè èv, y a wè l. Si yo vle ede m pou timoun nan yo, m ap byen kontan. E mèsi. E mwen menm, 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 lè, j'ai vu des matchs de football extraordinaires quand je jouais dans l'Étoile haïtienne. Yo te rele m Ti Jeremyen. J'avais une course extraordinaire, vite, on m'appelait devant. Et j'avais des dribbles extraordinaires, époustouflants. Depi m drible w, ou mèt al fè lòt la, wi, lakay ou. E m te choute fò. Match la te gon gwo kabare. Un match extraordinaire ke jeudi saint. Etwal Ayisyèn ap jwe avèk Resin, Resin ba li 3 gòl a 0 nan premye mitan. Tout moun dezespere. Dezyèm mitan, epi Jo Gethin, Daniel Beauvoir, e André No. Mwen menm mwen tou piti nan pami mesye sa yo la, yo rele m, yo di m, Ti Jeremi, ou pral antre. Mwen antre kòm ekstrèm goch. M pa fè premye gòl la yo. Men la dernière passe a été la passe salvatrice de Maurice Léonce, nou bat Racing 4 a 3. Yo pa t gen kote pou yo te mete m. E m rele Jeremi, m di l, timoun Jeremi an sot sove letwal. Lè m antre lakay mwen, m sou vant Jeremi, m gade m wè yon dodin. Yo pote yon dodin, yo mete m nan dodin nan, yo fè le tour de la ville avè m. M te rich. M te rich. E m ap travay jiskaprezan, 94 an. Kwè m si n vle. Kwè m si n vle. M pa gen 94 an, non. Non, non, se vre, m pa gen 94 an. Poukisa m vyeyi? Se pa vre. Lè w vyeyi, se lè ou refize pou jèn. M jèn toujou. Kè m jèn. Kè m jèn. Panse m yo jèn. Atitid m yo jèn. M pozitif, m onèt, m serye. Alò, yon sèl grenn bagay m ap mande Bondye, le relèvement du sport en Haïti, ke avan m mouri, vers l'au-delà, pou m ta wè menm nan ekip nasyonal k ap genyen an, nan timoun m ap fòme a yo, yo vin reprezante Ayiti. Mezanmi, mèsi e à très bientôt.